ka ban m nimewo a, poukisa l ban m fo nimewo sa? Lè kounye a, fo nimewo manzè ban mwen an, m pa ka kwaze nimewo a. Bib, sa genyen menm frè? A ou konnen Scott, nèg poze menm. Ba ou menm non papa. A ou konnen menm, nèg ap travay menm, nèg pa prèske gen tan pou nou papa. Mwen menm tou papa, pa vann la papa, e granmèm nan manke mouri nan menm wi papa. Sa w di m la frè m? Granmoun nan manke mouri, se mwen menm ki kouri al lopital la avè l ki fè granmoun sa pa mouri papa. A ou konnen nèg pa prèske gen tan papa. Jodi a la m te jije bon jodi a pou m te pase nan gras a ou makèt la papa pou m pran ti bagay la. Epi la m toujou pase fè ti bagay mwen, ti acha mwen. Se makèt sa se yon makèt ki bay bon sèvis papa. E la m toujou pase fè ti bagay mwen. Se byen sa papa. Ale li bon jan fè fri papa. Ala bon anpil frè. Bon anpil wi papa. Ou konnen sista, e la m toujou fè ti makèt pou li tou. Ah ok ok. An palan de sa papa, Deso la, m pa janm konnen l non. Ou non fè pa nan ou ka montre m ou byen konnen m a la rechèch yon fanm. Pa fè sa. M pa di w. M pa di sa papa. Bon pase kont sèlman non frè m. Sèlman m pa gen tan frè. Mwen ap etidye tout lasent jounen mwen ap etidye frè. An palan de sa papa, etidye a bon tou. Sitou nan moman sa n ap viv lan, ti jèn yo pa sosye de lekòl menm. Yo plis detay bagay sa yo. Ou menm ki gen yon ti sè ki sosye de lekòl menm, se gade sa bon papa. Non papa, ou konnen manzè sou kontwòl mwen ye frè m. M ap jere manzè papa. E se si m p ap dakò nenpòt ti vakabon vin pale a manzè frè m. M konnen w jan li ye. Demwazèl. Hey, demwazèl. Madam sou Facebook, kwaze yon bèl ti fanm, byen kanpe, byen anfòm, e tout li menm ki djanm. Kòmanse felisite, di kòman l byen kanpe. Fè l konnen m apresye l, m renmen sans li pa jwe, m ap jwe. M di l m se Salut. G, li di m li se Kasan. M panse ou Kiyès, wi? Oh wi, mwen Kiyès. Ok. Byen kontan. Bon, depi talè a la, mwen di w m ap rele w, men ou pa ka rele. Mwen pran jwenn mwen se yon fo nimewo ou ban mwen. Ah non, se telefòn mwen ki te nan men frè m nan, m te pale w de li deja. Tann dat m ap rele w, gade ban mwen nimewo. Non, li te. M rele w, m pa ka jwenn ou. Non, se pa anyen, li te pran l pou l te kèk kontwole. Ou konnen m te di w li jalou deja. Ou konnen jwenn m pa jwenn ou kòmsi fè yon kreye yon gwo pwoblèm nan mwen menm paske si m te jwenn ou m te gen anpil bagay pou m te di w. Men kote w pral la ou pa kòmsi w ap disponib mwen m ta renmen fè ti pale avè w menm ke w pa ban m anpil tan menm si se 5 minit. M panse w ka pale. Kòman w ye menm? Mwen anfòm, e ou menm? Anfòm. Pou byen di w, dènye fwa w te ban m, ou te fin ban m nimewo telefòn nan, m ap fè w konnen ke sa, m te fin pran nimewo telefòn nan, men li te ret nan lespri m. Paske depi lè m te fin wè w la, m te di w, ou fè kè m bat fò cho. San ezite, Serye? yon bagay m te di trè lontan, si m pa di w jodi a, se kòmsi m fè tèt mwen gwo mal. Nou menm gason e konsa nou ye, nou toujou sou blòf. Se pa sou blòf. Cheri, pou byen di w, m konprann tout gason, gen gason ki renmen bay blòf. Men tout gason se gason, fò w konnen yo tout pa menm cheri. Ah bon? M pa sa m te ka di w non mwen. Vrèman renmen w, m p ap ba w manti. Mwen m pa pase chemen kwochi pou m di w sa. Ou renmen m, ou renmen m. Sa m pa dwa sa frè m. Yow baz. Monchè m kontan wè w anpil wi zanmi m. Sa fè lontan wi menn. Ou toujou konn vin la? Wi, la m fè makèt papa. Se vre? Premye premye fwa m vini la. E youn nan makèt ki bay pi bon sèvis toujou papa. Se yon zanmi m ki pale m de makèt lan. Men ou konnen, m toujou konn pase devan an, men m pa gen chans antre anndan an. Monchè, mwen vrèman. Men kòman w wè bagay? Anndan an bon jan fre, li fre anpil wi. Nan. M ka panse pou ou byen. M panse pou mwen an kòman? Men m panse si m wè w m di w m renmen w e m di w lè w te fin ban m nimewo telefòn nan m ap rele w m panse ou te ka jwenn apèl yo, ou te ka vin wè ke m s on moun ki renmen w vrèman. M pa wè poukisa w oblije di m w ap panse pou mwen an, poukisa w pa ka oblije tou fè l kounye a? Fè l kounye a, ban m di w. Si m fè l kounye a ou ka di se manti m ap ba ou, sa ka rive ou ka di m pa renmen w tout bon, bagay sa yo. Non, m pa t ap rive jiske la. M pa t ap rive jiske la. Men, jodi a e pi bèl jou pou mwen paske m rankontre w. M te kòmsi m te santi m dezole lè w fin ban m nimewo a, m pa t ka kwaze avè w. Li, ok, mèsi. Ou dakò? Ya. Ok. kòmsi ou dakò pou renmen ansanm avè m, men ki prèv ou ka ban mwen? M pa konn si sa ap deranje w, si w ta pwouve m ke ou renmen m tout bon. Ok. Zanmi pa m, makèt la vrèman bèl. Men kòman makèt sa rele menm? Makèt sa papa rele se gras a ou Senyè makèt. Waw, li vrèman bèl. E la m fè makèt papa. Nèg sa ki mete gwo bagay sa nan zòn nan, li bon jan, kòmsi li panse, se yon nèg de grande culture. Se konsa anpil papa, se konsa. Men m pap ba w manti baz, lokalite a te bezwen makèt sa lontan frè m. Anpil wi zanmi m, anpil, anpil, anpil. Wè, wè, ti dlo yo byen, byen glase frè m. Ah, e kè m pran la, tout dan m ap brile la. An desann swa. Ya. Ebyen Dave, m pap rete non papa. Ah men m te kontan wè w frè m. Paske gon moun k ap tann mwen pi ba a la, m prale, m prale. Ah men n ap tou ale, n ap tou ale. N ap tou ale. Ti foto sa fòm ta pibliye sou Facebook la. Tèlman gaspè a jalou. Sa wè foto m sou Facebook la pral pale anpil. Chéri. Bertil. Bon, bon m di w yon bagay. Ban m salye. Apa e bo bouch ou manje cheri. Se pa bo l toujou rele? Ban m di w yon bagay. Apa w leve maten an la, m pa wè anyen anndan an. Ah! M tèlman santi m fatige la anfen. Aprè ti chita sa m pa santi gen anyen t ap bon mwen la. Non, ou fatige vre. Yèswa m fatige w vre cheri. E kò la, mwen m ka bay anyen menm. Pa bay. Ebyen, si m pa bay anyen kounya, ou pa ka jije l. Sa fè m pa ka jije l. Oh, bon konnen m ap travay, semèn fatige. An men w ap pran pòz pou mwen pou w ka satisfè m, jan w satisfè travay ou a, e konsa pou w satisfè m. Ebyen cheri, apa m pran poz la, m ka fè nenpòt 2 a 3 semèn ansanm avè w la. Bon, granmaten sa e nan telefòn ou rete ou pa menm chache kreye yon bagay, chaje bagay anndan. Kot toudous li menm? A m voye toudous la, e pa depi tann dat m voye l dèyè yon bagay m wè la, l pa janm retounen non. Mesye o, lavi sa dwòl wi. Mwen fèmen yon kay nan men Mario, kounya paske m poko jwenn kòb kay la pou m peye, epi Mario mande m fè m peye. Jèbo, ou menm cheri? Kouman ou fè konnen mwen cheri? Ou konnen, depi yon kote sòt ou sèlman fè m santi sa. Cheri. Kòman ou ye menm? Anfòm, mwen menm, mwen menm. Ava mwen. Kòman jounen an te ye? Anfòm, e pou ou? Si m te wè la, m ap panse, m ap di vit vit la, fò m antre nan kay la. M wè w pati, ou pa janm retounen. Ah, m tèlman ap panse avè w, m pa ka rete, m di, ah, fò m vin jwenn ou kanmenm. M fè yon pakèt tan deyò vre. Chaje. Sa w regle menm? Ah bon, ou konnen nou la. N ap chache. Sa w regle nan lari a menm? N ap chache, chache, n ap chache cheri. Paske ou konnen kay la, gen bagay nou bezwen, gen bagay nou bezwen rezoud la, nou poko ka rezoud yo. Oblije w ap chache. Enben sa l ye. Sa k pase menm? Ah, mwen m la, poze. Konnen Mario te vin la. Mario vin la, e pa de frekan non Mario pa fè avè m cheri. Ou di m la? Wi, Mario vini, li mande pou m di w pa la. Mario ap di yon bann bagay. Li di yo wi. Men ou mèt ba l kòb kay la, l ap pran kòb la ban mwen. Wi, Mario ap di yo l renmen m. Mario ap di yon bann bagay. Yo poukisa m avè w, ou pa menm gen kòb men ou pa ka fè anyen, poukisa m avè w. E moun ki renmen jwe l tankou yon timoun. Asireman l ap jwe avèk, l ap jwe boul avèk timoun. Kon a nèg sa ye. Cheri, bon cheri bon m di w yon bagay. Ki lè w deside menm, apa yè swa, pandan m pral nan relasyon avè w, se prezèvatif ou pran, sa sa vle di? Oh, Se yon pwoteksyon li ye wi cheri. Kòman pwoteksyon? Pandan mari w nan kay epi pwoteksyon prezèvatif? Oh. E pa pou sa yo mete l la? Pandan w marye avèk yon nèg nan kay, li bezwen pitit epi pwoteksyon. Bon, granm maten sa la ou bezwen pitit. Nou toulè de jèn wi. Yèswa tande, yèswa poukisa? Kòman nou tou de jèn? Nou jèn, sa vle di nou gen tan toujou, nou gen tan devan nou. Nou gen tan toujou? Wi, nou gen tan toujou. Lajan pou kiyès li ye? Pou lèzengra? Li pa pou lèzengra, granm maten sa. Granm maten sa? Yèswa m annik pral nan relasyon ansanm avè w, annik ouvri tiwa pou pran prezèvatif, poukisa la? Ah monchè. Bon apre sa pa fè m sa ankò non. Ou cheri e pa pou sal la. Non m di w pa fè m sa ankò. E tèt nou n ap pwoteje l pa anyen. Non pa fè m sa ankò. Pase sa pa fè sans menm. Ebyen ok, kòm ou di pa fè sa ankò m pa fè sa ankò. Ou konnen m bezwen pitit. Men pa m bay pitit la granm maten sa mwen menm m poko bezwen l. Ebyen lè w ansent m a wè sa w ap fè. Bon semèn k ap antre la m ap voye w. Genlè granmoun nan baryè a wi. Ebyen tou dousman la al ouvri. Semèn k ap vin nan ou pral lopital baz. Sa pral fè nou. Antouka cheri fò degaje w pou ka bay Mario kòb kay la. Mario sa twò frekan, Mario vin twòp pou nou. Wi bagay sa li domine lespri m wi. E ou konn sa w ap fè. Cheri men lè m fè w konfyans a 100 pousan ou wè sa w di m la. Monchè. E pi gwo kout kouto m te ka pran la. Hey, ou bèl madanm. Ou bèl tou wi manman. Kote w soti ou fre konsa? M ap fè efò pitit, ki bò sa? Lòt bò la m soti, m sot rankontre avèk yon moun la. M t ap pase m tou rankontre avèk yon moun pitit. An pasan pitit, ban m esplike w ki bagay Nayou fè m. Oh oh. M envite l soti, e kòm manzè blaze m. Li ban m poto wi. Manti. Oh, kòm Sa l fè w la? Envite l soti, ou konnen mari l la pa janm gen tan pou li. Kounye la menm menm, m ap pale ansanm avè l, epitou, pou m te ka ba l yon lòt nèg. Kòman m ba l yon lòt nèg la? Manzè a fè stil, li lakay li oh l marye, bagay. Ou serye? Wi, an pasan, ou pa janm pale m de nèg ou te di m ou te genyen an pitit. Talè pitit m al touye w. Hey! Pandan m ap pase anba la pitit. Pa touye m. Mwen rankontre avèk ti Genlè nèg sa e pou mwen Bondye te voye tout bon. Nou met menm mayo cheri. M gon fason, ouch, ti gason an. Oh. Li tou bon wi. Alo, li gentan bon? Kòman ta fè pa bon an? M ta kite l pou lòt medam yo pran l? Alo, el gentan manje wi la. Men m pa konn di m chans de fwa tande madanm. Tou bon cheri. Ta prezante m li pitit. Salut, bèl madam. Bonswa mesye. Silvouplè, mari w la? Wi, kiyès k ap mande pou li? Ou mèt di l se Tipa k ap mande pou li. Cheri, Tipa k ap mande pou ou wi. An, ou mèt fè l antre, m rekonèt misye. Ou kapab rantre wi. Donk dat ba nonm sa. Ah manti, e pa vre monchè. E pa vre. Mwen m panse w al nan kanntè a. Non, m pa ale. Chita non frè. Ouh! Cheri. Epi cheri, m lese w la pase w gen moun ki kote w la. Al pran yon ti bagay pou mwen. Ok. Dakò. Sa k pase menm? E pa vre m di w monchè, e pa vre. Mwen m panse nan kanntè a w ale tou. Non, ou konnen. Tounen w tounen? Ban m di w, ou konnen, m gen enkonvenyan menm ki fè m la papa. Pandan se tan w pale de bagay kanntè sa, si m ta bezwen dyaspora, e pa dyaspora kanntè m t ap ye non mesye. Tout dyaspora e dyaspora e pou nou. Dyaspora kanntè, bagay sa bagay lanmè menn, m pa pran chans menm. Bon si m pa t ap djòb Ayiti menm. Yo, menm benyen m ap benyen m pè dlo, m pap ba w manti. Chè, depi ki jou m pa wè w menm? Monchè, depi kilè n pale? Èske nou pa gen yon 2 semèn? M kwè sa wi. Pa 2 semèn sèlman. Dènye fwa n pale lè nou t ale nan ti fèt la jou swa a. Fèt demwazèl la? Egzat. Kòm madanm lan antre, ti fanm lè ou sonje bagay la? Mwen kyès monchè, mwen kyès, mwen kyès. Antoulèka ou menm, ou flannè. Non, pa pale fò non. Madanm mwen ka, madanm mwen ka nan fenèt la. Yo, bon papa, m vin kote w la menn, pou yon bagay ki trè enpòtan. Sa m konnen. Sa w gen? Èske w gen pwoblèm? Monchè, plis ke pwoblèm. Plis ke pwoblèm. Tèlman grav. Pale avè m monchè. E patnè m ou ye depi lontan. Wi. Nou leve ansanm, ou konnen. Tout gwo eksperyans yo nou fè. Nou fè yo ansanm. Wi. E mwen vin kote w la, se pa pou mwen. Se men se kòmsi se mwen menm sa m vin di w la, sa w pral fè pou mwen kòmsi se mwen menm. Ok, men vin dwat monchè, sa w genyen menn? Ok, ok. Si se jès pou m fè kounya menn. Se yon patnè m, yon zanmi m. Mwen genyen ki bezwen kòmsi yon anplwa menn. Men misye te andeyò, misye vini, misye desann nan vil la, misye fini lekòl, misye al nan syans enfòmatik. Ou konnen? E lè m mande misye kisa l fè, misye di m li etidye syans enfòmatik. M di kèt. M di, ban m tcheke w, paske. Jèn ki gen avni. O, nèg la gen avni. Jis, m wè ke nèg sa l ap bon pou ou, e m fè eksperyans a misye. M wè l ap bon pou ou paske ou se yon direktè, ou konnen ou pa stab. Wi, wi. Ou toujou patou. Men misye ka reprezante pou ou nan nenpòt reyinyon. Misye ka reprezante ou. Lè kliyan ou vini, l ap sèvi kliyan ou trè byen pou ou. Men ou fè l konfyans? Oh, bon nèg, bon nèg, bon nèg. Byen pou di m. Bon nèg, m fè misye anpil konfyans. M vrèman santi m dezole wi nan sans sa ankò. Ou pa byen twò domine a sa tou non. Ah baby m toujou pè paske lè nèg la vini l di w l ap pran kòb kay la nan men w aprè sa pou l ba ou l epi l ap di w li renmen w epi m pa merite w bon sa k di m ou p ap chanje ou p ap pral kite m. Enben nan panse pa w pou mwen ou panse m ap fè l? Non m pa di sa men ou konnen n ap soufri lontan cheri. Menm ke n ap soufri ou pa byen panse pou tèt sa so. M pral vin kite w, pi pran kòb nan men mari w. Nan lespri m m ka imajine sa. E ou ka di, ah, Gérald ap fè m soufri depi tann dat, bon m jwenn yon nèg k ap ban m kòb, bagay, k ap ban m kay, m pa pral nan peye kay, sa m gen m ret a Gérald. Ah vre. Pa byen panse l konsa, ok? Pa byen panse l konsa. Mari w p ap ka fè sa. Menm ke mari w di li se bòs, li se sesi, mari w ka bòs jodi, ou menm demen si Dye vle, ou vin yon gwo bòs, m pa kwè poutèt sa m poko gen pou m kite w pou sa non. Ou toujou ap banm ti pawòl yo fèm dòmi. Bare men. Yo, kot misye, yo, kot misye dat sa men? Ah, depi tann dat nou la men, misye pa janm parèt non men. Oh, a men yo, bay misye yon bri frè. Dat n ap tann misye la. M ap eseye rele misye men, mwen m pa gen pasyans ankò non men. Yo, bay misye yon kòl papa. Yo frè, sa k genyen menm? Tann dat m ap tann ou la menn nan baz santral MB a m pa janm wè w menn. Enben ok m ap tann ou menn, pull up sou mwen kounya menn. Di misye tou mache a bagay la wi frè. Ok tou mache a bagay la tou fanmi. Enben ok zantray. Jis mwen vin kote w pou di m ki lè pou m di misye. Paske m konnen menm depi m vin kote w pa p refize m. Non, ou deja konn sa monchè. M konnen w pa p refize m. Èske misye gen fwaye, bagay sa yo? Èske travay la e pou ede fwaye l oubyen pale m, èske. Wi. Bon, misye pa yon nèg kòmsi k ap boule lajan kòmsi k ap travay, k ap pran kòb la gaspiye men misye gen fwaye. Misye gen fwaye pou l jere. Ok. Ou wè sa m di w la, misye gen fwaye pou l jere. Ban m di w. Kòm ou pale avè m m konprann. M gade, fòk ou ta tounen kote m ansanm a misye. Paske m gon patnè m ki nan, ki gon bibliyotèk dèyè a. Kounya la, m ap fè misye, m pral pale a misye, a vle di fòk m rekonèt moun nan avan. M pral pale ansanm a misye pou l pran m nan bibliyotèk la. Paske si selon travay misye ban mwen, bay zanmi m lan, A vle di, tanzantan, m ap monte avè l. Li gen dwa vin bwa dwat mwen menm, m byen bezwen yon moun. Men m ap eseye l nan bibliyotèk la avan. Men sa m plis bezwen nan men w. Ke w ta mete misye kote zanmi w nan, pito w ta mete l ansanm avè w pou mwen. Met misye ansanm avè w. Non, ban m di w, ou konnen se ou ki rekonèt nèg la. A vle di la, fòk m fè eksperyans, fòk m eseye misye avan, ou konprann? Dakò. Apre sa pou n jere tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Ok. M ap pale avèk misye, epi, kòm misye ale, misye al wè manman l andeyò, lè misye retounen, so, M ap. Oubyen ou mèt bay misye nimewo m tou. Ok. Enpòtan. M kontan anpil wi. On patnè ret on patnè. Menm ke m vin lakay ou la, ou pa ban m anyen pou m bwè. Monchè m fèk leve, ou wè m fèk leve monchè. Non, m pa gen anyen pou di m ou fèk leve, men nou chita nan lakou monchè. Non, m fèk leve, ou konnen kounya e anndan m t ap ye monchè. M fèk leve monchè. E ou wè kounya m di madanm lan al prepare yon bagay. Bwason rezève? Li rezève yon lòt lè, ou konnen w pap pèdi sa. Salye madanm nan mwen. Ebyen ok frè m, m pral mete w nan baryè. Dakò frè m. Ba men, sa misye poko vini di. Men baz, m prèske ale la men. Tann dat sa men. Non, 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 men sa fè m pa deal avè l ankò wi. Ah mwen menm baz, m pa ka fonksyone konsa non. Yo, yo, yo. Bon, ok. Bon, w ap vin a nou vini nan baz la frè. Gen, misye ka travay di. Bon, m pa t menm bezwen di nou sa. Mwen k pral ban perimèt yo. Yo frè, kout machandiz la. Oh, si m te di nou sa deja. Se bagay sosyal m ap fè. M pa nan kòmsi bagay, kòmsi pou nèg pral fè dezòd deyò. Ou konprann? Non, non, e pa bagay dezòd. Men fò n travay tou monchè. Fò n menyen kòb tou di. Monchè, m ka di sa. Se bon sa ye la. Tout bagay ka Bon, bagay la la, ou kenbe l nan men w toujou frè. Yo, gade bagay la di. Deja, men. Yo, ou sipoze, si sa m ba ou an e pou biznis ou, w ap jere bagay biznis ou avè l. Ah, n ap jere sa, voye dekale bagay la di. Pale twòp wi zanmi. Mwen pale deja, m gon patnè m m t ap pale avè l ki rele Tipa, li te di m li gon bòs li l ap tcheke yon travay pou li. Mwen wè misye poko rele men goch la, se paske misye te tèlman ban m espwa, bon, ou konnen, nèg gen patnè. Tout bagay ok, sa m ka fè la? Ban m rele. Rele misye. Tcheke. Wè bebe. Se pa misye ki rele m la cheri. Any chans. Oh, kolòn Tipa. Ah, misye dakò menn. Ah monchè, talè la m pral chanje m ap rive sou ou monchè. Jan m bezwen travay sa menn. Yo menn ou konnen nèg mwen ye menn. Ah monchè menn, nèg yo rele Mario a menn. Misye, yon ti kòb kay m dwe nèg la menn. Misye vin antre la menn, genlè menm madanm mwen vin fè òf wi menn. Ah misye dwòl wi menn. Ah menn, fò n rankontre wi talè wi menn. M pral chanje m la menn pou m ale menn, pou m jere travay sa menn. Ya menn, m te bezwen travay la anpil menn. Ebyen ok menn, m pral chanje. Ebyen ok, mèsi baz, pa gen pwoblèm. Ah cheri, ou wè sa m t ap di w la menn, m fèk ap di w sa la menn, misye rele m la menn. Ebyen sa w ap fè, ou pral sou. M pral chanje m al kot misye bebe. Ebyen fò w fè sa vit wi. Ebyen ok, pa gen cho non. Ebyen lè w antre. Ok. Dakò. Ok, mesi. E maestro voye nèg yo ale. N al jere nèg yo ale. N ap jere sa epi mwen pam nan, tout bagay daplon, tout bagay klè bro. Sa m di nou. Ok zantray. Klè. Ou pa di misye ka travay frè? Yo non. Men welcome baz. Ebyen ok fanmi. Respect. Sonje m di nou sa mesye. Se bagay nou n ap jere, jere l. Ebyen ok. Klè mesye. Bagay, bagay kòmsi bagay vòl lan, bagay malan, bagay. Ou pa di nèg yo kòman fonksyone cheri. Si m moun mwen an, m pa ka fache avèk ou. Alèz man. Men la, men la pale zantray. Alò, bèl ti gason. Ah cheri, m pa bezwen di w. Konnen m pa konn granmoun mwen. Apre sa, ou di m kite bagay sa yo. Lontan sa, depi lè m te rankontre ak ti gason lavi m chanje. Waw! Ann pale cho, pale cho, kilè w ap fè mwen apre? Ah, m pa konnen. Yon lòt lè ankò, bagay sa, ou konnen. Fò nou pran ti randevou pou n fè bèl. Apa, fòm la rete nan menaj. Ou gen ou menm? Ebyen ok, lòt fwa. Ki bagay? Jan m tande l ap pale de nèg sa, e m gentan wè nèg la fou. Si m pa gen nèg sa, l p ap ka gen l. Pou l ta gen nèg sa, mwen menm fò l ta pase sou lestomak mwen avan. A nou de tande moun la. M pral vole tou menm. Ap kraze baz menm. Kraze baz. Baz menm.